Boule m. M ap touye ti bèso kanmenm. Kòman sa? Sa w di konsa? Wè m sèmante wi. An verite Bondye, m ap touye ti bèso sou kont ou. Ki bagay talè? Non, wè, ti bèso se dènye tripotay l ap fè sou moun. Ou tande? Dènye tripotay ti bèso ap fè sou moun. Sa vle di se yon manti? Cheri, wè mwen menm, m se yon nèg ki mouri deja. M mouri deja, m antere, jan w wè m nan la. M se yon nèg ki trè poze, m pa anmède moun. Men, m ap bezwen konnen èske ti bèso se fanm nan l bezwen oubyen relasyon an l bezwen kraze. Bay sa vag, bay sa vag. Ou konnen m fè w konfyans deja. Ou di m ke. Ou pa fè m konfyans. Paske si w te fè m konfyans, ou pa ta ka vin ouvè zèl ou sou mwen la maten an la pou yon bagay ki pa verite. Baby, mwen tande, mwen tande pawòl la. Just li vin di m pawòl la. Kijan w panse m t ap reyaji? Mete w menm nan plas mwen. Si w te nan plas mwen, kisa w t ap fè? Cheri, ou mèt ale. So, mèsi. Ti bèso di ki di w sa. Ti bèso. Pa sonje m di w pa retay diskisyon ankò? Cheri, ou wè la, m pap tande w. Baby, baby. Cheri. Please, please cheri. Non, pa fè m sa, ok? So, m panse nou pa merite tout sa yo. Baby. Nou pa merite tout sa yo. Oh, kouz. Oh, kouzin cheri. Se gad bèl kouzin mwen. M ap vin la sou chans. M pa panse m ap jwenn ou. Ay, gade l ap sanble. Kote w jwenn bèl biblo sa? Zanmi m. Zanmi w? Sa vle di kouz ou te gon bèl ti biblo konsa zanmi w pa vre ou pa t janm fè m wè l? Li pa gen tan. Li pa gen tan? Non. Bon jodi a, m pa konn sa k fè m resi jwenn li la. Sa m di w la? So, ti bèso sa m ap jwenn avè l. Baby. Pa di m baby. So, ou pa wè m nan bèso la. Sa se bagay serye k ap regle la. M pa bebe la. La se dal 5 la. Ok? Se dal 5. Cheri, Ou wè sa m pral fè a la? Se yon leson m pral bay. Ti bèso, se yon leson pou yo ba li. Paske tout sa l fè, yo pa janm pran yon reyaksyon sou li. Mwen menm, se swa ti bèso touye m oubyen m touye l. Sa se si. Non. Imajine w yon relasyon m pran tout tan sa pou m konstwi, m pase mizè, Ok baby, relasyon an se mwen menm ansanm avè w. M konnen, men talè a lè yo te ba w tripotay la ou pa t konnen relasyon an se mwen menm avè w. Ok baby, dezole. Dakò cheri, m padone w. Ok baby. Men konsan sa m di w la. So, ou ka rete ou tande yo di w Dalson nan prizon. Konsa ou ka rete tou, ou tande yo di w Dalson mouri. Sa pral depan de jan konba a fini. Men sèl regrè m ap gen, se paske menm yon ti pitit ou pa gentan fè mwen ki pou ta ranplase m. So, ou mèt kwè m. Ok cheri. Misye ap peye sa l fè a. Cheri, pwomèt mwen ou pa pral fè okenn diskisyon, ok? M pa pwomèt ou cheri, m ap panse sou sa. Baby. Ou tande? M pa pwomèt ou, m ap panse. Silvouplè. Non. Baby, please. Cheri, so, ou ka tande m? Kite m reflechi sou sa. Paske la a m vrèman sou emosyon. M ap reflechi e m ap di w sa k ap fèt. Anben ok, m swete w reflechi byen. Ya, ale lakay ou tou, al repoze w. La m panse tèt ou pa vrèman nòmal. Ok? M dakò, m ale. Ya. Waw Fon ti retire linèt mwen m fon ti gade l. M ka prezante kouz. Anchante, se Marvens. Kimi, anchante Marvens. Waw, tande ti vwa l. Sa k ap pase la kouzen? Waw. Kèt. Poukisa w ap gade m konsa ou menm? Kouz, sa vle di pou mwen w pote l menm? Ya, ou konnen m te pwomèt ou sa. Anben, vin jwenn mwen cheri se pou mwen ye. M te konn ti bèso te tripotay depi byen lontan, men m pa t konn misye te nan dimansyon sa. Ebyen, ti bèso a nou de. Paske m ap fè w respekte moun, pou ou ti bèso, m pral nan sèkèy, M pral nan prizon. Ok. Se dènye tripotay. E swa m al ka yon divinò. Gade m fè lang misye ap trennen anba pye l oubyen misye touye m Oubyen m touye misye. E kondisyon sa yo k genyen. M ap fè l kite. Pou m gen 5 an, m ap konstwi yon relasyon pou vakabon an vle soti pou l kraze relasyon an nan yon segonn. E pa mechan w mechan? Ok. Li pa di w se yon kouzin ke m renmen anpil? E, menm ke yon kouzin ou renmen anpil. Li renmen w anpil tou wi. Li pa pale w de mwen? Ben, se pou mwen ye. Fon ti chita bò kote m pou nou pale. Viens donc. Ben vini. Sa k genlè l timid? Sa k pase la? Ou pa bezwen fè twòp Sa w di m konsa a, Manda? Kote m konn jenòm nan? E zanmi m ou ye, èske m te ka fè w mal? Èske w vle ban m yon minit pou m esplike w de mwen? M ap tande w apa m la. Ok. Ebyen kouzen, kouzen, m ap deplase. W ap fè yon ti kite la avè m? Ya. W a rele m. Ou pa bezwen pè. M nan blòk lan la, w ap rele m. W a rele m, m a rele w nan blòk la la. Ya cheri. Ou mèt kite l, jis ban m, jis n ap fè ti pale. Ou mèt ale kouz cheri. M ap rele w pou m di w sa k tonbe. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri. I love you. Love you too. Poukisa w timid konsa? Poukisa w konsa? Ah! Ou genlè ap fè ti travay la wi mesye Odlen. Oh, pitit gason. Sa k pase la papa? Dat m pa wè w. Monchè, ou konnen bagay yo, nèg pa gen tan men depi n bezwen w fò n tcheke w. Monchè, sa fè lontan wi. Sa fè lontan. Ou genlè ap fè yon ti travay la m wè bannann yo la gade. Ah, ou konnen. Bannann yo la m wè y ale wi. Lapli pa tonbe? Lapli pa tonbe nan netwayaj m ap fè la pou m ka, pou m gade si m ka repare bannann nan paske bannann nan fin detwi nan men m la. Monchè sitwayen Odlen, m vin kote w la m bezwen pou m fè yon ti pale avè w. E vre pitit gason m. Ya m pa konnen èske si w vrèman okipe la. Men sa fè lontan nou pa pale wi. Sa fè lontan. M kontan nou pral fè yon ti pale. N ap fè yon ti pale la. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non. Met sa la. E pa gen pwoblèm. Konnen kòman bagay yo ye, anpil difikilte. Poukisa w timid konsa? Ou wè m timid? Men m panse ke si kouzin mwen an te konnen m te yon move moun, li pa t ap janm lage w nan men m. Mwen jis pa konn kiyès ou ye, se jis yon moun yo yo prezante m. M pa wè pou ki rezon pou m ta Ou wè jan w ap alèz gade m la? avè w. Ou wè jan w ap gade m la? Se mwen menm. Se ou menm. Yon jèn, yon jèn ki edike, ki fòme, yon bon timoun. Bon timoun. E m s on jèn tou ki te bezwen yon fi ki vrèman bèl, ki anfòm, ki kwè nan tèt li pou n fè chemen ansanm. Ok, ou te bezwen yon fi. M pa konnen si w vle fè chemen avè m, n ap kenbe men. Mesye Rodelin, n ap trè brèf. Ou konnen w se yon sitwayen nan zòn nan ke anpil moun, m te kapab di w se yon doktè, oke? Ou se yon doktè, e paske gen anpil moun depi yo gen pwoblèm se ou yo vin kote pou bay de konsèy. Gen yon konsèy ou bay yon moun, but sa vo plis ke lajan. Monchè m gon ti pwoblèm la. Ou konnen ti mennaj mwen an, m te toujou konn ap di w m gen ki Etazini an. Wi. Ok. Demwazèl la deside li vin wè m Ayiti, sa gen yon semèn depi li vini men ou konnen, n ap byen pase, de moun ki pa wè depi byen lontan. M konprann. Men vwala ke talè a la, m wè demwazèl la vini kote m, li vini avèk yon emosyon, li vini avèk yon pakèt bagay. Monchè, relasyon m an danje. Demwazèl la vini, estomake, li mande m kite, poukisa? M tande ke yo di m gon lòt fanm nan zòn nan. Oh! Kòman l fè konnen ou gen lòt fanm nan zòn nan? Tripotay, tripotay yo ba li. Tripotay. Ou tèlman bèl. Merci. Franchman, m garanti w sa. Wè si w avè m, m ap fè tout sa k posib pou w erez. M garanti w sa. Se toujou konsa. Ou konn sa k fè ou mefyant konsa? Se paske sanble ke ou pran yon kou, yon kou deja. Men mwen m garanti w, m p ap fè menm jan avèk tout lòt gason yo deyò a. Menm ke w te vin fè menm jan avè yo, ou pa t ap janm di w w ap fè menm jan avè yo. Ok? Non, m diferan. Se si ke m diferan. Nou toujou diferan nou menm gason. E m garanti w, ou wè kouzin mwen an, m p ap fè l wont. Monchè, pitit gason m nan, m nan zòn nan lontan, se vre. Men nan zòn nan pa bon ditou, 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 ditou. M konn sa. Paske gen yon pakèt Ayisyen nan, moun nan zòn nan bagay sa yo. Depi yo wè de moun ap pale, yo gentan bay non avè l. Apa li? Apa li papa? Monchè, Kounya sa ti fanm nan di moun nan yo di w Bon, yo di, yo di, yo di l m gen lòt fanm, fanm nan di l ap touye l, bagay sa yo. E sesi, m vrèman sezi, kiyès yo di m ki di pawòl la? Men l di w moun ki di w li a? Li di m moun ki di l la. Paske si l pa di m li sa se tripotay. Antoulèka, m vin kote w paske mwen menm, m s on nèg depi lontan w konnen m, m s on nèg ki vrèman poze. Men konsa tou se, se, nou youn respekte lòt. Wi. Paske chak moun gen yon pati bèt lakay li. Depi w pa chache l ou pap jwenn li. Pase nan tout jèn, jèn ti mesye k ap leve nan zòn nan, m mèt di w se ou menm m plis alèz avè yo nan zòn nan pou tanperaman w, bagay sa yo. Egzakteman. Plis, m plis atire w kòm, kòm, e kòm pitit mwen m gade w. Alèz. Pase m konnen ou pa jan de, ou pa jan de moun, depi w nan yon sèl moun, Ou kenbe ou kenbe yon sèl moun nan ou fini. Paske jan peyi a ye la yon moun pa ka kenbe pa ka kenbe 2 2 2 fi 2 2 fi a la fwa yon sèl kou. Epi. Paske sa e m konnen m konn m kwè nan ou. Epi pou m rejwenn ou ap sa w di a, lafimen pa janm soti soti san dife. Demwazèl yo di mwen avè l la, s on demwazèl m te kwaze tou dènyeman, men avèk yon kouzen l, m t al fè yon photoshoot pou anivèsè m ki pral rive. M konprann. Kounye a, lè m kwaze demwazèl la, demwazèl la di m èske li ka ban m, m ka ba l nimewo m, bagay sa yo. M ba l nimewo. Depi lè a, m pa janm kwaze a demwazèl. Monchè, Ayisyen, ou wè ti bout tè sa kote ou wè nou ye la, chaje tripotay ladan l. Ou mèt, ou mèt pa wè moun nan yo la y ap gade. Men, Sèl sa m ka di w pitit gason m, chache chache jwenn ti ti demwazèl la, paske m kwè nan ou, ou pap ou pap fè m wont, chache wè ti demwazèl la pou rekonsilye avè l tande frè m. Bon, m deja m deja rekonsilye a demwazèl la men m panse pawòl sa yo w ap di m yo, yo mete m plis an konfyans pou m ka pale avè l. Wi chache wè ti demwazèl la paske sa w gen nan men w ou pa konn sa w pral jwenn. Men wè jenòm nan, m ap koresponn avè l wi. Non, ou pa bezwen al fè vyolans avèk jenòm nan. Si w jwenn, si w wè l, si w wè l, jis rele ou pale ansanm avè l pou mande l kòman l fè l al nonmen non avèk demwazèl la, kisa l, kisa l konn demwazèl la de ou, de li, ki fè, ki fè l ap pale demwazèl la de ou menm. Bon, m pa konnen, m pa konnen, but kisa, kisa misye bezwen, si se lajan l te bezwen, men antoulèka, m p ap rete. M te, m te oblije mete w okouran paske ou konnen pawòl ap mache, pawòl ap mache. Wi, m Sa ka rive, ou konnen se, se ti dam manmi Sofi a wi. Oh, oh, ti demwazèl la. Ya, ou konnen, m, m panse ou gen, ou gen pou w wè avèk manmi Sofi, bon, ou pa konnen si pawòl la p ap rive nan bouch manmi Sofi. Ok, M panse se sou ou tout espwa m ye. Vin jwenn mwen. Nou pa nan pil literati cheri, vin jwenn mwen. Fò ti avanse. Vini. Kote m ye a m bon. Poukisa gen nou tout nou timid bon mwen m ap avanse mwen menm. Ebyen chache m ap chache wè manmi an epi m a ranje tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok pitit gason m. Mèsi wi. Ale pa rete nan wout. M pral rezoud tout bagay. Ok pitit gason m. Ya. Non chérie, se te yon sipriz. Hein? Pa gen moun ki te konnen m t ap vin isit. Listen bebe, fò w konprann. Oh oh. Ok chérie, m ap rele w aprè tande, m gen yon sè m ki vin kote m la. Ya ya. Aha anfòm. M di w m ap rele w, tann mwen. Dakò cheri. M ap chache devan m pa sa e deyò te ye la. Ah ou konnen. M byen salye w. Tèlman gen zen. Pou zen ou cho. Kounya kot fi sa soti li vin a zen ban mwen. Banm zen non ou konnen m renmen zen. W ap tèlman renmen zen sa. W ap mande m si pa gen nas. Manti. Tèlman zen sa bèl. Banm zen. Vin non chita pou n pale sista. Poukisa m chita menm kanpe mwen m pa ka pran zen chita. Non fòk ou chita sista. Non m ap kanpe pou m pran zen an ale. Sista. M sot rankontre yon zanmi m la. Yon ansyen zanmi m. L ap viv Miami. Ou kon renmen kole sou moun konsa e chat ou ye? Si m t on chat, ou t ap wè m gen plim sou kò m. E ou t ap tande m ap rele mi, miaw! W ap fè m ri. Ou twouve m funny? Anpil. Antoulèka, nou pa nan pil literati. Si ke w renmen m, ou vle m, pran m. Si w pa vle m tou, M ap jis di kouzin mwen an bon. M te bezwen yon moun, domaj li ban m yon moun epi moun nan pa vle m. M poko ka di anyen nan sa renmen w vle w. Ou pa renmen bèl ti gason? Fon ti gade pou wè. Sa w wè? Bo ti gason, byen kanpe. E m poko ka di m bezwen w. E se pa sèlman sa. Gen lòt bagay toujou. Kote lòt yo? M gen kòb tou. M pa pòv. M ka ede w nan yon pakèt bagay. Pandan w di m ou gen kòb lan, pou ou menm, ou panse sa ka fè m di w m renmen w? Se pa kòb la cheri. Men, m gen kòb, imajine w. Tout sa pou fè se a lajan. Paran misye tèlman gen kòb, ou gen lè yon bò peyi Dayiti se pou li. Bon, ou konprann ki rapò? Nèg sa tèlman fou, pou kiyès ou konnen l fou? Pou kiyès? Pou Taïcha. Pou mwen m fin granmoun pitit kote. Pou Taïcha. Pou Taïcha. Reponn m zen ankò. Nèg la tèlman gen kòb, prèske yon bò peyi Dayiti se pou paran. Yon bò peyi Dayiti ou di wi? Wi sista, gen bwas. Ah, w ap trip sista. Tèlman gen bwas, nèg la fè Ou di yon bò peyi Dayiti. Serye wi sista. Li renmen Taïcha? M pale w serye kounya. Li renmen Taïcha sista. Li renmen Taïcha? Anpil. E ou menm sa w di l? Oh! Taïcha se ti nyès mwen, se tou nòmal pou m chache avantaj. Ou si de sa w di a? Taïcha pa m nan l renmen an? M tèlman si, m asire menm. Ebyen kisa w di l ou menm, sa w di l? Oh, kisa pou m di sa? Ou pa di w ap fè jwenn a manman Taïcha? M dakò sista. Taïcha mennen yon ti bouda chire ban mwen la, mwen m pa ka gen ti mwayen, ti mwayen m genyen an se moun pou vin pran ankò, okontrè se mete pou mete sou li pou ogmante. Pou fanmi an. Ann ou pa gen nimewo telefòn li pou ta rele l fè l vin oh oh sa pou m kenbe oh. Wè, men nimewo telefòn li cheri. Cheri m pa ka rele l kounya se ou k pou rele l, se ou k pou lè w fin mete m an kontak ansanm avèk li m ap ka rele l. Men sa k pase sista, ou konn sa k pase la? M pa gentan mete minit sou telefòn mwen. W ap jwe la. Bon ou te dwe vin ansanm avè l la wi. Sista, m te di fò m te di w sa anvan. Kòman ou te di m sa ou konn kòman sista w ye w ap di fò w te di m sa anvan. W ap mache la ou te dwe tou vin ansanm avèk li. Pita Taïcha mennen yon dal dalsi m pa konn kote l jwenn avèk bouna chire sa. Mouche a vin sou mwen men yon legede m pa nan dalsi sa menm. Kòman rele moun w ap di an? M gen lajan, m bo gason, m fre, ou s on bèl fanm. N ap met tèt nou ansanm nou viv, that's it. Epi nou pa nan pil literati, nou pa nan pale. Madanm mwen apati de jodi, m tou pran w. Replikan sista. Replikan. Hey! Gen bagay ou pa menm bezwen vin mande m non cheri. Se fè aksyon mennen l ban mwen. Mwen men sa mwen fò Taïcha avèk replikan sa. Paske mwen m pap dakò bouda chire sa vin la vin pran tout ti byen m yo ale. Se ogmante pou m ogmante byen m yo. Sista nèg la Kote Taïcha? Kote l ye la? Sa w di hey sista. Donk ou di m li gen kòb, bon ou di m li tèlman gen kòb li gentan ba w 500 dola ameriken, 500 dola ameriken ou di li ba ou wi. Wi. Wè m rive lakay la men kòb la anba matla m tèlman cho menm chanje m pa chanje menm kouri vin ba w ti tèt zen sa sista. Kot Taïcha? Kot Taïcha ye la? Hey sa w di m la cheri? Jan m di w nan sista. E wè lè m mennen nèg sa Oh mèsi Jezi. Pita ba ou. Wap tèlman renmen nèg sa. Mennen l ban mwen, mennen l ban mwen jodi a menm. Wè m pap sòti. Ti sòti m te gen pou m te fè yo se al wè de twa zanmi. Bon mwen m pap sòti jodi a pou m jwenn nèg sa, fòk Taïcha renmen avè l. Sista, nèg sa. Paske mwen m pap pran kenn moun ka vin retire sou ti sa m gen la. Li deja piti a. M pa bezwen mwen menm. Pou lajan nèg sa gen sista, si Taïcha aksepte e fò l aksepte li pa ka pa aksepte. Li ka pa aksepte. Nou pase moute nèt wi. E mwen menm, bon map tching tching li pou l aksepte menm. Li ka pa aksepte, sa m vle a li pou l fè, wap wè. Vwala. Taïcha! Tayou! Kote l ye la? Tann mwen cheri. Ok sista. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen ou. Poukisa w plenn? Hein? M pa plenn nan. Bon m di w cheri, m garanti w m pral chanje lavi w. M pral fè w viv yon lanmou ke w pat janm imajine. M garanti w sa. Oh! Tokay. Vye zo pa m. Sa gen la? Poze? Mwen m pa rete non frè m. Pa gen pwoblèm kolòn. Salut bèl madam. Veye w nan vil la. Ok tokay. Veye. Ciao. Ak gen cheri. Ou rekonèt li tou? Bon. Se son nèg m konn wè konsa konsa. Men timoun nan zòn sa yo depi yo pase yo toujou ap ban m respè. Ou konprann? Ou rekonèt misye? M konn wè l. Ki bò w konn wè l? Devan an. Ah ok cheri. Ann pale lòt bagay ki pi nesesè. W ap vin tcheke m nan baz? Kòman m tcheke w nan baz la? W ap vin tcheke m lakay mwen. Fason de parler. Ah, lakay ou s on baz? Ah, cheri w ap vin tcheke m lakay mwen. Fason de parler. Ok? M pa konn lakay ou kanmenm. W ap rele m nan telefòn, m ap vin dèyè w pou m mennen w lakay mwen. Dakò? Waw. M ale. M resi damou. M ale. Fuck. Cheri, ou gen bagay nan men w, wi. Ou gen bagay sou ou, wi. Fuck. Epi kouzin te gen bon ti grenn bagay sa la. Epi li sere l. Gad bounda fanm nan mesye. Bal manyen manman w cheri. Sè m cheri m pa jwenn Taïcha. Si w di m nèg sa ba w 500 dola ameriken li wè w. E Taïcha menm? Hey! Peyi a l ap leve batay. Kè m cho la m pa wè m pa konn kote l fè non. L al mache gen lontan li pèdi de. Cheri ale al fè mouvman pou mennen nèg la ban mwen. Ale ale! M pral rele m pral Wi cheri. telefòn mwen pou m rele l epi pou m vin ale. Dakò chouchou ale. Ale ale ale. Bye bye. Ate zen! Avèk yon dalsen, ap vin yon ti mounda chire la, bouda kòde la, vin di m konsa ou gen yon nèg depi sa gen dizan. Enben mwen m ap kraze dizan sa.